Nou salye nou mesye. E sa k fè lè ke mwen menm m ap pale, m kwè ke m kwè nan nou, ke sa m ap di a, l ap al rive lwen. M kwè ke nou wè sa k ap pase la, si nou fenk rive la, paske m te gentan bay yon pwen de près deja. Nan moman n ap pale la, Vilye revoke. Vilye konprann pa gen moun nan vil Okap. Li pran baton pèleren l, pran elikoptè, vin mete moun nan otèl pou l enstale yon lòt moun nan plas Ronald Célicourt nan moman kote misye pa egziste la a. Nou vle di Vilye yon fwa pou tout ke vil Okap pa pou vann ni an gwo, ni an detay. Ou wè ti gwoup nèg sa ou wè la, ouligan yo poko fini. M ap tou alète moun ki gen otèl nan depatman an pou yo pa ebèje moun sa yo. Si yo ebèje yo, yo pral fè nèg dòmi nan otèl yo tou. Paske demen nenpòt kote nou konnen Vilye ye avèk ekip nèg Pòtoprens yo, n ap pral dòmi nan otèl la tou. Vilye se nèg ansyen direktè jeneral APN Pòtoprens lan. Paske misye se yon ansyen. Paske gouvèneman ki la a, li revoke misye. Misye sitèlman odasye, li pa pè, li di l ap vin enstale yon moun pou retire Ronald Célicourt. Kiyès y ap vin enstale la? Ki non nou tande? Bon, li gen moun pa l. M tande se elikoptè y ap pran, y ap vini. Nou se veye n ap veye yo. Veye n ap veye yo. Depi yo desann, ak kèlkeswa sa yo desann nan, y ap jwenn monnen pyès yo. Men w pa konn kiyès ki soupsone pou ta vin direktè la? Se Vilye k ap, non, pa gen moun ki ka direktè la, paske l tou isit se nou ki mete direktè. Se moun nan Nò k ap direktè. Se moun nan Nò k ap direktè bwat sa. Pa gen okenn moun ki ka enstale la. Ke Ronald Célicourt vin reprann pòs li la. Lè nou vle nou bouke, n a voye. Lè nou bouke, n a voye Ronald ale. Men se pa Vilye ki pou di nou men ki moun ki pou la. Pa gen tenten konsa. Vil Okap deja pase mizè. Tout twou ego bouche. Fatra ap rete nan je nou. Vilye bout dat Vilye la, l ap pran kòb charye l Pòtoprens. Lòtrejou Vilye vini, ban m di w byen. Li mande Ronald yon kantite milyon ke Ronald pa posede pou ba li anndan APN. Ronald di Kou Sipeyè dè Kont, ULCC, se li yo pral rele. Misye di Ronald ou pa bezwen pè, m ap jete w kanmenm avan yo jete m. Se sa k gen la a wi. Bon, èske w panse w nèg direktè jeneral, direktè APN Okap? Ou ki direktè jeneral ou vini pou leve tout sa k gen nan APN lonje ba w? Non. E Kou Sipeyè dè Kont? Ou pa nèg Okap. Kisa w pral di avèk ULCC, Kou Sipeyè dè Kont? Sa w pral di avè yo la a? Men kisa nou panse nou ka fè? Kisa nou panse nou ka fè pou nou anpeche evantyèl enstalasyon sa a? Enstalasyon an? Kisa nou panse nou ka fè? Se nou k chèf vil Okap. Se nou k chèf vil Okap. Si nou di non, Menm lekòl ap fèmen, peyi a chavire tèt anba. Sa k avè nou avè nou, sa pa avè w, alo vouzan. Men peyi a chavire tèt anba. Nou pa bezwen nèg Pòtoprens nan Okap la menm. Ou pa konn wè lè Okap bloke. Nou pa bezwen nèg Pòtoprens nan vil la menm. Se nou menm. Tout nèg sa. Mwen m deja devan, m ap prale men nèg dèyè. N ap bloke vil Okap, ou p ap janm wè nou. Jounalis, jiska mentnan menm ou. Pa bezwen nèg Pòtoprens nan vil la menm. Peyi a chavire tèt anba. Ou konnen si se Pòtoprens ou te ye ou pa t ap alèz konsa. Sa vle di lè y ap enfiltre nèg Pòtoprens la, se yon fason pou yo vann depatman an ak nèg Pòtoprens yo, epi pou bandi yo vin antre nan vil la. Se nan Nò la aktyèlman la, dyaspora vini, touris vini, moun fè sa yo kòmanse vini. Se nan Nò wi. Pa gen moun ki ka vin enstale moun la. Se fini. Èske n ap fè revandikasyon an se paske Ronald t ap fè yon bon travay nan pòs ke l te ye a oubyen se paske l se moun nan Nò ki fè n ap fè revandikasyon sa a? Non, Ronald pa yon revoke. Ronald se yon direktè an fonksyon. Nou menm, nou koyeran ak tèt nou, nou di se moun Okap nou vle nan bwat sa epi nou fini. Sa vle di ke nou fè revandikasyon an jisteman pou moun Okap men e pa paske Ronald t ap fè yon bon travay. Ronald ap fè yon bon travay.